Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pou mwen menm nan lè sa, se yon bon moman ke Bondye chwazi pou l kapab itilize m pou m kapab pataje ansanm avèk ou pawòl Bondye ki gen tout pouvwa, espesyalman avèk tèm sa e n ap vin pote pou ou sou chanèl la, ki gen, l ap gen plizyè pati ladan. Travay Sentespri Bondye fè nan lavi nou lè nou aksepte Kris, lè nou aksepte Jezi, lè nou kwè, nou pral wè yon pakèt travay Sentespri Bondye a fè nan lavi nou, nou pral aprann sa ansanm. Mwen genyen l an espanyòl sou chanèl la, men de yon minit aprè, de yon minit, chak, yo chak se yon minit. Men kounya, nou chwazi fè l pou ou an kreyòl, konsa pou w kapab konprann li pi byen, n ap vin detaye l pou ou. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Avèk sa, n ap li yon lekti pou ou nan Filipyen chapit 4 vèsè 8 ki di konsa, Pou fini, frè m yo, mete lide nou sou bagay ki bon, bagay ki merite lwanj, bagay ki vrè, bagay ki kòrèk, ki dwat, ki bèl, ki pa fè nou wont. Sentespri Bondye depi lè yon moun aksepte Kris. Depi yon moun aksepte Kris, li di wi li kwè, premye kado Bondye fè lòm nan, se fè l kado Sentespri li. Tout moun konnen, menm Jezi nan jou batèm ni pou l te kòmanse ministè l, paske Jezi Kris se Bondye li ye, li pa t bezwen batize. Jezi ki te 100% Bondye a pa t bezwen batize pou l te resevwa Sentespri, li se ankò Sentespri. Se yon sèl la yo ye. E sa k fè l te di disip yo konsa, li enpòtan pou m ale, li nesesè pou m ale, paske si m pa ale, Sentespri a p ap vini, Konsolatè a p ap vini, se mwen menm menm ankò m ap pran, m ap voye. Sa vle di se yon langaj espirityèl li ye, se revelasyon li ye. Sa vle di se yon sèl la, alelouya, ki gen yon travay espesyal y ap fè nan lavi nou. E biblikman pale atravè revelasyon Bondye. Se, e lè kretyen an aksepte Kris nan lavi l, li kwè, se premye kado li resevwa, se Sentespri. Sa se yon bagay ke nou tout wè, alelouya, lè disip yo te ranpli avèk Sentespri, lè Sentespri pa t ankò vini, disip yo t ap viv yon vi nenpòt kòman, yon vi wachi wacha, yon vi dwat e goch. Men lè Sentespri te desann, nou wè te gen yon lòt bagay. Se sa k fè, nou vin avèk tèm sa pou nou di konsa, premye travay Bondye fè nan lavi kretyen an atravè Sentespri li, atravè Lespri Sen an, se chanje mantalite lòm nan. Se chanje mantalite kretyen an. Oswa chanje panse nou. Si w pa ta vle di mantalite, ou mèt di panse nou. Sa vle di, menm kote ou aksepte Kris, ou menm ki te yon vòlè, Bondye chanje panse w, kounye a pou w pa vòlè ankò. Ou menm ki te konn rayi moun, chanje e panse w te konn gen pou w ap rayi moun nan, panse w te konn gen, ou te gen nan tèt ou avan ou t aksepte Kris la. Pa egzanp, ban m li vèsè sa pou ou, pou w kapab konprann li pi byen. Ki panse nou te gen nan tèt nou avan nou te aksepte Kris? Avan Sentespri a te vini. Ya, lè Sentespri a vini, li chanje mantalite nou. Paske pwoblèm lòm jodi a se yon pwoblèm sa moun nan panse nan kè l, sa moun nan panse nan tèt li. Se sa ki pwoblèm lòm jodi a. Moun nan ap mache avè w la, ou pa konn sa l panse nan lespri l. Sa, ki sa k ap travay nan lespri l? Se sa k ap travay nan lespri l la, se li menm ki kapab ede l fè siksè, oubyen se li menm ki kapab ede l pran echèk. Sa lòm nan, alelouya, gen nan lespri l la, sa lòm nan ap panse nan tèt li maten, midi, swa, se li menm ki kapab fè l fè siksè, oubyen se li menm tou ki kapab lage l nan tou. Se li menm ki kapab fè l pran echèk. Se sa k fè, pwoblèm lòm jodi a, se yon pwoblèm mantalite. Sa w gen nan tèt ou, nan sa n ap panse chak moman, nan sa n ap panse chak minit, nan sa n ap panse chak jou. Se poutèt sa, li ta enpòtan, wi, li ta enpòtan kounye a la pou n ta li pou ou, Galat chapit 5 la, Galat chapit 5 la pou w ta kapab wè kisa, alelouya, ki nan panse moun ki pa gen Kris yo. Moun ki pa gen Kris yo, kòman yo panse, kòman yo panse. Ann ale nan Galat chapit 5, chapit 5 la, premye travay Sentespri Bondye fè nan lavi nou, se chanje panse nou. Sa vle di panse nou te gen lontan, nou dwe gen yon lòt panse. Ann nou gade pou nou wè, nan Galat chapit 5 la, vèsè 20 an, n ale, vèsè 19. Vèsè 19. Ok, vèsè 19 la di konsa, se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè, se imoralite, se malpwoprete ak vis. Sa vle di sa se bagay sa nou te gen nan tèt nou. Se panse panse nou, se te sèlman chita pou nou fè imoralite. Chita nan panse nan vis. Vis, pa egzanp, fimen dwòg, fimen bagay ke Labib pa dakò, bagay lalwa pa dakò. Panse nou se te touye moun, panse nou se te vòlò, panse nou se te fè mal, se te fè mechanste. Ann ale pou nou wè. Ann ale pou nou wè, vèsè 20 an di konsa, se sèvi zidòl, se fè maji, se fè youn lènmi. Se sa k te panse nou. Lè Sentespri pa t ankò vini, lè nou pa t ankò aksepte Kris, lè nou nan lemonn, n ap sèvi Satan, n ap mache avèk Satan, se nan sa nou panse. E nan sèvi zidòl. Sèvi zidòl la, ki sa l ye? Se adore imaj taye, adore tout fo dye, bay lwa manje, bay lwa manman manje, bay lwa papa manje, bay lwa nan fanmi manje, fè bagay ki mal tou. E Sayil rele, e Samyèl di gon lòt idolatri tou, gon lòt sèvi zidòl tou, se lè nou dezobeyi Bondye. Tout dezobeyisans, selon Samyèl, alelouya, alelouya, se kòmsi w t ap fè maji, se kòmsi w t ap sèvi zidòl. Sa vle di panse nou, se te nan fè maji. E lè nou t ap fè maji a, e nou pa t ap fè maji pou n fè moun byen, nou t ap fè maji pou nou detwi moun. Epi, se youn fè lòt ènmi. Si w ta kontinye li la, n ap jwenn fè maji, idolatri, eksetera, eksetera. Sa vle di, nan zèv lachè yo la, ou pral nan Galat chapit 5 la, depi nan vèsè 19 la, rive nan vèsè 21 an, w ap jwenn yon pakèt bagay. Pa egzanp, youn anvye sò lòt, yo tafyatè, yo saf konsa. Yo, alelouya, ak yon bann lòt bagay ankò y ap fè. Mwen deja di nou sa, epi m ap repete l ankò pou nou, moun ki fè tout bagay sa yo, yo p ap antre menm nan peyi kote Bondye wa. Sa vle di, se nan sa nou panse, se konsa panse nou te ye, panse nou sal lè nou poko gen Kris nan lavi nou. E sa k fè moun k ap tiye moun nan, se paske Kris pa nan lavi l, se paske l pa gen Sentespri nan lavi l ki fè l ap panse pou l touye w. Si w ap fè yon kay la, li panse pou l al kay yon kay divinò, pou l tann yon poud pou ou, pou pran nan poud la, pou pye w pran vè, ale pou pye w, ale pou w mouri, pou al fè yon aksidan, pou nan menm kay w ap fè a, pou sot tonbe ladan pou tou mouri. Se paske moun nan pa gen Sentespri Bondye. Lè yon moun rayi, lè yon frè rayi, lè yon moun rayi frè l, se paske Sentespri Bondye pa nan lavi l. Sa, pwoblèm limanite se yon pàn Sentespri moun nan gen nan lavi l ki fè w wè l ap panse nan fè sa ki mal. Kriminèl sa k ap mache touye moun, boule moun, kraze moun, vyole moun, sa k fè yo fè l? Se paske Sentespri Bondye pa nan lavi yo. Se sa k fè, kwa, premye bagay Sentespri Bondye fè nan lavi nou, li chanje panse nou. Li chanje panse nou. E sa k fè nan 2 Korentyen 5 chapit 17 la, 2 Korentyen 5 vèsè 17 la, padon, 2 Korentyen 5 vèsè 17 la, apot Pòl di nou konsa, alelouya, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di bagay nou te konn panse lontan, panse nou te gen lontan yo, nou pa gen yo ankò. Vye panse a ka vini pandan w nan Kris wi, men piske Sentespri la, Sentespri mete l deyò, Sentespri bloke l, Sentespri se yon antiviris li ye ki nan lavi nou. Sa se premye bagay Sentespri fè nan lavi nou, li chanje panse nou, li chanje mantalite nou. Chanje mantalite nou, li mete lanmou anndan kè nou. Alelouya. Se poutèt sa, si nou ta gade tou, sa k fè apot Pòl di nou konsa, nan kisa pou nou panse? Kounye a la, si n aksepte Kris kounye a, nan kisa pou nou panse? Nou gen pou nou panse nan bon bagay kote nou sot li talè a, nan bon bagay apot Pòl di nou dwe panse, vèsè 8 la, Filipyen 4, vèsè 8, kisa apot Pòl di nou la? Li di nou konsa, e pou fini frè m yo, e mete lide nou sou bagay ki bon. Nan lè Sentespri vin nan lavi w, lide w p ap sou bagay ki mal ankò. Lide w ap sou bagay ki bon, bagay ki merite louwanj. Bagay w ap panse yo se bagay, alelouya, lè yo pral manifeste nan lavi w, bagay sa ap desann nan kè w, lè yo pral manifeste nan lavi w, lè moun pral konnen yo, lè yo pral pran lari, lè yo pral pran, alelouya, lè yo pral pran lari, moun pral tande yo, moun pral konnen yo, yo pral eksprime, yo pral aji, yo pral konpòte yo. Kounye a la, moun ap di Bondye mèsi nan lavi w, paske Bondye chanje w. Pa di yo, ou se yon lòt moun ankò, ou te konn panse nan fè, nan touye moun, nan vòlè, nan fè bagay ki mal, kounye a la, panse w pa sou sa ankò. Alelouya. Li di w bagay pou fè louwanj pou Bondye, ki merite louwanj, bagay ki vrè, bagay ki kòrèk, bagay ki dwat, bagay ki bèl, bagay ki pa fè nou pran, bagay ki pa fè nou wont. Sa vle, lè Sentespri Bondye nan lavi w, l ap fè w fè bagay ki pou pa fè w wont. Men lè Sentespri Bondye pa nan lavi w, kounye a la, panse w, panse w, alelouya, se bagay ki nan tèt ou, se bagay la k ap mennen w fè, alelouya, pou pran wont. Bagay ki pou mennen w pou fè moun ki renmen w pran wont. bagay ou pral fè yo la, l ap mennen w ale pou l fè madanm ou pran wont, pou l fè pitit ou pran wont, pou l fè moun ki kwè nan ou pran wont, pou l fè manman w pran wont, pou l fè papa w pran wont, pou l fè zanmi w pran wont, pou l fè, ale pou tout moun sosyete ki kwè nan ou a pran wont, se bagay sa ou pral panse sèlman. E sa k fè, se yon pwoblèm mantalite nou genyen. E sa k fè jodi a ou ka wè moun anndan legliz ki toujou ap rayi moun, ki toujou ap twaze moun, ki toujou ap gade moun sou aparans, ki toujou gen baz yo anndan legliz, alelouya, ki pa obeyi lidè, ki pa obeyi pastè, alelouya, yo fè levanjil jan yo vle, yo mache jan yo vle, yo abiye jan yo vle, yo di sa yo vle, yo di w lavi yo se pou yo l ye, yo ka fè sa yo vle, pèsonn pa mete nan lavi yo. Moun ou wè k ap aji ki konsa, se paske l gon pàn Sentespri nan lavi l. Moun ou wè k anndan legliz k ap fè bagay pou fè moun wont, se paske l gon pàn Sentespri nan lavi l. Moun ou wè k anndan legliz jiska mentnan l ap vòlò toujou, se paske l gon pàn Sentespri nan lavi l. Moun ou wè ki anndan legliz k ap achte afè moun li pa peye l, se paske l gon pàn Sentespri nan lavi l. Se, alelouya, paske lè w aksepte Kris kounya la, lè w vin nan Kris kounya la, ou se yon lòt moun kounya la, kounya mantalite w, alelouya, se bon bagay ki ladan sèlman. Pa egzanp, nou pral gade nan Women, ann ale nan Women, Women chapit 8 la, vèsè 5 la, ki sa l di? Women chapit 8, vèsè 5, sonje sa m di w, premye travay Sentespri Bondye fè nan lavi w la, li chanje panse w. Panse w pa menm ankò. Ou pa panse nan bagay ki mal ankò, ou sèlman ap panse nan bagay ki byen. Depi Sentespri antre nan lavi w, ou pa panse nan fè moun mal ankò, ou panse nan fè moun byen. Ou pa panse nan mechanste ankò. Ann ale nan vèsè 5 la, Women chapit 8, vèsè 5, li di konsa, moun k ap viv dapre sa lèzòm jwenn nan kò yo oubyen nan panse yo, se yon sèl bagay ki nan tèt yo, se egzijans kò a. Men moun k ap viv dapre Lespri Bondye a, se yon sèl bagay ki nan tèt yo, se egzijans Lespri a. Ki sa egzijans Lespri a fè w? Li fè w fè bagay ki byen. Li fè w fè bagay pou moun aplodi w. Li fè w fè bagay pou moun apresye w. Li fè w fè bagay pou moun vin mande w konsèy. Li fè w fè bagay pou, alelouya, pou moun ka di, alelouya, manman k te elve w la, papa k te elve w la, alelouya, vrèman, levanjil chanje moun. Ou gen yon bòn edikasyon. Non sèlman ou te gen yon manman ki te fè edikasyon, ou te gen yon papa ki te fè edikasyon, men levanjil vin chanje w. Nèg ki te vòlè a kounya la, alelouya, li vin chanje. Pa egzanp, nou gade, nou wè apot Pòl nan Travay chapit 9 la, nou wè yon, alò, Sentespri Bondye antre nan lavi apot Pòl, ann ale pou nou wè, ann ale, sa ke m ap pran vèsè ansanm avèk ou, pou wè, ann ale nan Travay, ann ale, nou prale nan Travay chapit 9 la, Travay chapit 9 la pou nou wè e kòman Sentespri Bondye chanje mantalite apot Pòl. Li chanje mantalite apot Pòl. Travay chapit 9 vèsè 20 a 22. Apot Pòl, nèg ki te Silas la, Pòl, nèg ki te Sòl de Tas ki t ap tiye, ki te asasinen Etyèn nan, ki t ap mache arete moun, touye moun, pèsekite moun ki t ap sèvi Bondye. Nou pral wè Sentespri Bondye ap antre nan lavi l konsa, mantalite l chanje. Panse kriminèl la chanje, panse pèsekite a chanje, panse nèg ki ta, alò ke kriminèl, asasen, gang nan chanje. Kounya la, se yon lòt moun li ye. Ann ale Travay chapit 9 vèsè 20. Travay chapit 9 vèsè 20. N ap gade pou nou wè Travay chapit 9 vèsè 20. Nou wè nèg ki te Sòl la, li vin chanje an Pòl gras a Sentespri Bondye ki antre nan lavi l. Li di menm lè a tou, li kòmanse bay mesaj la nan sinagòg yo. Li t ap fè moun yo konnen Jezi, Pitit Bondye a. E tout moun ki te tande l te sezi, yo t ap di, O, a pa nonm sa a ki t ap maltrete tout moun ki t ap rele non sa a lavil Jerizalèm nan? Se pa li ki vin isit la toutespre pou arete nou, pou mennen yo bay chèf prèt yo? Men, Sòl t ap vin pi fò toujou, li t ap fèmen bouch tout Jwif ki t ap viv Damas yo, lè li t ap moutre yo Jezi se moun Bondye te chwazi pou l voye a menm. Nou wè nèg ki te Sòl de Tas la, menm kote Ananyas fin batize Sòl sa, kounye a l pa Sòl ankò, l vin apot Pòl. Mantalite l chanje. Kounye a, alelouya, ap moun li t ap travay yo, li pa tounen, li pa travay ankò. Nèg ki te patwon apot Pòl, nèg ki te patwon Sòl de Tas, gwo chèf, gwo chèf ki te ba l lòd, gwo chèf ki te ba l lèt, ale otorizasyon, nenpòt moun li te jwenn sou Damas, nenpòt moun li te jwenn ki t ap pale de Jezi, ki t ap envoke non de Jezi, ki t ap pale de Jezi, ki t ap preche Jezi, ki te kwè nan Jezi, pou l te arete yo, trennen yo nan tribinal. Kounye a la, menm kote Sentespri Bondye antre nan lavi l, li jwenn ak Kris, Sentespri Bondye, li batize, Sentespri Bondye antre nan lavi l, li pa tounen al travay patwon sa ankò. Se sa k fè, lè Sentespri Bondye antre nan lavi w, gon travay ou te genyen avan w t aksepte Kris, travay sa w p ap ka fè l ankò. Travay ti bout jip la, travay pou ap anseye, pou ap moutre devan w lan, travay pou ap vann chè w la, ou p ap fè l ankò. Alelouya. Travay, alelouya, sal, travay masi madi a, ou pa ladan ankò. Sentespri Bondye chanje mantalite w, li chanje panse w, li chanje tout bagay, li chanje rèv ou yo, li chanje pwojè w. Lè Sentespri vin nan lavi w, li chanje tout bagay ki te nan panse w, tout vye rèv ou te genyen yo, li chanje yo pou l al mete rèv nèf nan lavi w. Li mete rèv nouvo nan lavi w. Li mete panse nouvèl nan lavi w. Alelouya! Se sa nou wè, Sòl de Tas sa ki t ap touye moun, ki te lènmi Bondye, kounye a nou wè l pa tounen al jwenn ak patwon l yo, l pa tounen jwenn zanmi l yo ankò, moun ki te zanmi l yo, nèg ki t avè l sou wout yo, tout nèg sa tounen. Fò li posib nou wè ap sèl Pòl Bondye te pale, epi Pòl se li sèl li ki te batize. Poukisa k fè nèg ki t avè l yo pa t batize? Nèg ki te sou wout ansanm avèk li yo, sòlda ki te avè l, ki te sou wout, ki te tande vwa a, e ki te pale ansanm avèk Pòl, ki pa t wè vwa a, poukisa k fè yo pa t batize? Poukisa k fè se Sòl, e Sòl sèlman ki te batize? Tout nèg sa te tounen jwenn patwon yo, men Sòl li menm, Sentespri Bondye te antre nan lavi, menm kote al tounen apot Pòl, l ap preche levanjil, menm kote al tounen yon predikatè, e menm kote al tounen yon òm transfòme, alelouya, yo wè mantalite l te chanje, pwojè l yo te chanje, rèv li yo te chanje, alelouya, plan l yo te chanje, plan kriminèl, plan mechanste a te chanje, e Sentespri k pou fè sa. Lè w wè yon moun anndan legliz wè menm plan l te gen lontan an, menm pitit manman m, menm pitit papa m, menm ras manman m, ras papa m nan, ou wè li k toujou la, sa vle di mantalite l pa chanje, Sentespri Bondye poko nan lavi l. Li gon pàn Sentespri nan lavi l. E sa k fè moun nan kapab di w, mwen menm se ras manman m, mwen se ras papa m, alelouya, mwen menm men sa m te konn fè, men sa m te konn fè, m te konn touye moun, m te konn bò isi. Depi w ka ap repete pawòl sa yo, Sentespri, ou poko transfòme. Ou poko transfòme. Nou wè yon Sòl de Tas ki transfòme, epi k ap preche levanjil, epi nou pral jwenn Sòl de Tas la k ap tounen, alelouya, an apot Pòl, epi ki pral devni yon doktè, ki pral devni yon evanjelis, epi ki pral travay pou Bondye, ki pral mache nan lemond antye ap preche levanjil, pran prizon, pran baton, pran imilyasyon, pase grangou, pase danje, alelouya, nan nofraj, eksetera, pou levanjil, gras a Sentespri ki chanje mantalite apot Pòl. Mantalite Sòl, li vin fè l vin apot Pòl. E sa k fè nan Women chapit 6 la, Women chapit 8 la, vèsè 6 la, Bib la di kwa tout moun, alelouya, tout moun ki se, alelouya, tout moun ki kite Lespri Bondye ap dirije yo, moun Lespri Bondye ap dirije yo, moun sa yo ap viv. Moun sa ap viv, epi moun ki kite lespri, alelouya, dezi lachè ap dirije, yo p ap viv. Sa vle di panse a, panse, alelouya, e ki pou mennen w, k ap fè w fè bagay ki mal la, li p ap mennen w nan lavi, l ap mennen w nan lanmò. E sèl panse Sentespri mete nan lavi w yo, pwojè l mete yo, se yo w ap kapab reyalize, se yo w ap, e ladan w ap kapab fè siksè, e yo k ap ede w, alelouya, pote, alelouya, pote viktwa. Epi n ap kontinye ankò, nou prale nan Efezyen chapit 4 la, ann ale nan Efezyen chapit 4, Efezyen chapit 4, Sonje premye travay Sentespri fè nan lavi nou, se chanje mantalite nou, chanje panse nou. Efezyen chapit 4, vèsè 22 a, kisa l di? Nan vèsè 22 a, l di konsa, se sa ki fè, se pou nou chanje vye karaktè sa a ki t ap fè nou viv jan nou t ap viv nan tan lontan. Vye panse nou te genyen an, Sentespri rantre kounye a, si nou gen yon lavi nouvèl n ap mennen nan Kris kounye a, Sentespri rantre, kounye a vye kalite sa yo, nou p ap panse ankò, Sentespri Bondye chanje nou. Sentespri Bondye chanje mantalite nou. Vye moun sa a ki te fin pèvèti nèt ak vye dezi l yo, ki t ap twonpe nou. Vye panse lontan sa yo, Sentespri chanje l kounye a. Konprann? Sentespri chanje l. Li di konsa, vèsè 23, se pou nou chanje nèt ni nan kè nou, ni nan kè nou, ni nan lespri nou. Panse nou. Nou chanje, nou transfòme. Se menm Sòl sa a, kounye a ki vin apot Pòl, kounye a k ap di moun yo kounye a, si nou vin nan Kris kounye a, nou se yon lòt moun kounye a, alelouya, l ap pale avèk legliz Efèz la, kounye a la, vye panse n te gen, vye bagay ki te nan lespri nou, vye kè nou te gen, vye kè sal, vye panse sal, vye mantalite sal, ki t ap mennen n fè vye bagay sal, vye dezi, vye konpòtman, vye karaktè sa, chanje l. Se sa Sentespri fè, Sentespri a chanje l. Kounye a, e sa k fè l di konsa, nan vèsè 24 la, li di konsa, se pou nou vin yon lòt kalite moun, jan Bondye vle l la. Se pou nou sanble l, sanble ak li kiyès? Jezi. pou nou ka mennen yon lavi ki dwat, yon lavi ki apa pou Bondye, jan verite a mande l la. Sa vle di, si nou resevwa Sentespri Bondye, kounye a nou gon lavi nou pral mennen ki pral fè Bondye plezi, yon lavi dwat, nou pral sanblab Kris. Konprann? Nou pral sanblab Kris. E poutèt sa li di nan vèsè 25 la, se poutèt sa, sispann bay manti. Sa, panse bay manti nou te genyen yè a, kounye a la nou pa ka nan bay manti ankò, vèsè 25 la, sispann bay manti. Sispann bay manti, se pou nou di verite lè n ap pale ak frè nou, paske nou tout se manm yon sèl kò nou ye. Se sa Sentespri a fè kounye a la. Piske mantalite nou chanje, panse nou chanje, kounye a nou pa ka panse nan vòlò ankò. Nou pa ka panse nan bay manti ankò. Nou pa ka panse nan rayi moun ankò. Nou pa ka panse nan touye moun ankò. Paske Sentespri a chanje l, li mete lòt panse nan lespri nou. Epi, ann gade nan vèsè 28 la, li di kwa se pou, nan vèsè 28 la, li di kwa, se pou moun ki te konn vòlò, sispann vòlò. Okontrè, se pou l travay di ak men l san fè move konbinezon, pou l sa gen dekwa pou l bay lòt moun ki nan bezwen. Sa vle di, piske kounye a, panse vòlè, yè nou te konn vòlò, nou te konn panse nan vòlè, nan touye moun, nan atraka moun, nan fè bagay ki mal, nan gang, nan bagay ki sal, twonpe moun pou n fè lajan. Kounye a, apot Pòl di kwa, moun ki te konn vòlò, sispann vòlò. Sispann vòlò. Se sa Sentespri a fè. Sentespri Bondye a antre kounye a la, li chanje panse vòlò sa, kounye a li vin fè w on nèg travayè, li vin fè w on nèg serye, li vin fè w on nèg, alelouya, laborye, alelouya, se sa, bon, Sentespri Bondye transfòme lavi nou. E sa k fè nan vèsè 29 la, li di konsa, pa kite okenn move pawòl soti nan bouch nou, pale bon koze ki ka ede lòt yo grandi nan konfyans yo, nan konfyans Bondye. Koze ki ka ede yo lè yo nan move pa, konsa, se yon byen n a fè pou moun k ap tande nou yo. Sentespri chanje mantalite nou kounya. Kounya nou pa pale vye bagay ankò, vye mo, vye betiz sa yo. E lontan nou te gen sa nan tèt nou, nenpòt grenn mo k sot nan bouch nou, nou di l, nenpòt grenn vye betiz nou di l, nou pa wont, lòt moun ap rele anmwe pou nou, lòt moun ap mete men nan tèt, men nan bouch, lè nou di grenn betiz. Apot Pòl di kwa, panse nou chanje, nou se yon lòt moun, mantalite nou chanje kounya la, pawòl k ap sot nan bouch nou, se pou lè nou di l kounya la, pou lòt moun kapab jwenn konsolasyon, lòt moun kapab jwenn kouray nan pawòl k ap sot nan ankourajman, alelouya, pou yo kapab kenbe fèm nan lavi a. Se sa k fè nan vèsè 30 la, apot Pòl di nou konsa, pa fè Sentespri Bondye a lapenn, paske Lespri sa se mak letap Bondye sou nou, li ban nou garanti Bondye ap vin delivre nou lè jou a va rive. Mantalite nou konplèt chanje, alelouya, lè Sentespri Bondye vin nan lavi nou. Nou wè, alelouya, e jan nou di l la, vèsè sa ke nou sot ba ou a, nou jwenn nan Women 8 la tou. Nou pral kanpe la, nou p ap fè videyo long, paske li gen anpil pati, m kwè m gen anviwon 19 bagay Sentespri Bondye fè nan lavi nou. Pi devan, atravè revelasyon, nou ka jwenn plis. Sa vle di se yon pwogram nou kòmanse sou chanèl la la, ki kapab ede nanm ou, alelouya, grandi nan lafwa pou konnen enpòtans Sentespri Bondye nan lavi w, ou alò ki kantite travay Sentespri Bondye fè nan lavi w. Ann ale pou nou kapab fini. N ap kite l la pou nou kapab fini. E ann ale nan Women chapit 8, chapit premye vèsè 8. Women chapit 8, Women chapit premye vèsè 8. Women chapit premye vèsè 8. Women chapit premye vèsè 8. Vèsè 28. Women chapit premye vèsè 28. Vèsè 28 la. Yo refize bay Bondye premye plas nan kè yo. Bondye tou kite yo tonbe anba pouvwa lespri yo ki fè yo deraye pou yo fè bagay yo pa t dwe fè. Men se sèl lide ki nan tèt yo, se fè tout kalite lenjistis, tout kalite mechanste, se anvi so moun, se fè rayisab, se fè sèlman sa ki nan kè yo, se fè jalouzi, touye moun, chache moun kont, fè riz, fè koken, yo tripòt konsa. Wi, sa vle di, kounye a, sa k fè Bondye, apot Pòl pale la, li di konsa, moun sa yo ki pa vle tande Bondye, ou konnen a ki moun l ap pale la, gade ki moun l ap pale. Li di, se poutèt sa, Bondye kite yo fè sa yo pito. Men, se sa k ap avili yo tou. Fanm pa vle sèvi ak kò yo jan Bondye, jan yo dwe, jan yo dwe. Yo pito fè sa ki pa bon. Se konsa tou gason derefize sèvi ak fanm jan sa te dwe fèt la, yo pran dife yonn pou lòt, gason fè malpwòpte ak gason parèy yo, yo pèdi tèt yo nèt, men tou yo resevwa nan kò yo pinisyon yo merite a. Sa vle di, se sa yo, vye bagay sa yo, lè nou pa gen Kris nan lavi yo, se nan yo, e yo k nan tèt nou. Kounye a, lè Sentespri a vini, li derasine yo. Tankou Filipyen 4 vèsè 8 kote nou sot li a, tankou Efezyen 4 vèsè 22 a kontinye a, kote nou gen 2 Korentyen 5, 17 la, kote nou sot li a, Women 8 vèsè 6, vèsè 5, vèsè 6 la, nou wè Bondye chanje mantalite nou. Travay chapit 9 vèsè 20 a 22 a, nou wè kòman Bondye chanje, Sentespri Bondye a rive, li chanje mantalite Sòl, li chanje mantalite nou, anpil nan nou menm, se nan panse nou, se te touye moun, vòlè, malfèktè, kriminèl, eksetera. Panse nan tout vye bagay sa, sèvi zidòl, sèvi lwa, eksetera. Mache avèk vye priyè nan pòch nou, vye bagay sal, alelouya, bwè vye dlo, beny santi, vye bagay, pakèt bagay ki sal nou wè moun ap fè deyò a ki pa gen Kris nan lavi yo. Sa vle di, premye bagay Sentespri Bondye fè nan lavi w, li chanje panse w. Ou pa panse menm jan ankò. Se premye gras sa, premye favè sa ke nou resevwa nan men Bondye, lè n aksepte Kris, nou resevwa kado sa, ki se Sentespri a, e Sentespri a li menm li fè premye travay sa nan lavi nou, li chanje panse nou. Se sa ki pwoblèm lòm jodi a, nan sa n ap panse. Se panse nou yo, sa k vin nan tèt nou yo, nou egzekite yo, ou wè moun nan, alelouya, vin touye yon moun, ou wè moun nan kenbe madanm ni, li rache l, li ansasinen l, ou wè moun nan kenbe pitit li, li tiye 3 timoun, tankou sa fèt an Repiblik Dominikèn, yon seri de peyi, o non, alelouya, yon manman bay 3 pitit li pwazon, epi kounye a la, li bwè pwazon pou tèt li, eksetera, yon pakèt bagay mal nou wè k ap fèt, vyolasyon, alelouya, pitit k ap tiye papa, papa k ap tiye pitit, e nan tèt yo. Premyèman, panse yo vini, bagay yo vini nan tèt yo, konsèy yo vini, vye bagay yo vini, epi yo egzekite yo nan aksyon yo. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Alelouya. Bay Sentespri Bondye valè nan lavi w. Pa etenn ni, pa atriste Sentespri Bondye nan lavi w, paske se li menm k ap ede w sove. San Sentespri Bondye, pa gen sali. Se poutèt sa, an nou kontinye pataje mesaj sa youn avèk lòt pou nou aprann, alelouya, avèk pwogram sa m kòmanse sou chanèl la la, travay Sentespri Bondye fè nan lavi nou. Sa se premye pati a. Sa se travay nimewo 1 an, alelouya, Sentespri Bondye chanje panse nou. Nou gen pou nou kontinye avèk nimewo 2 a.